Gen lòt pwodwi nou rekipere chak mèkredi, sa depan de kòm nou travay, e se yo menm tou ki pral konpile pou touche chak 3 mwa nan rekonpans Code One. Streamline bonus lan se Code One ki vini ansanm avèk lòt marketing de réseau yo potko bay. Li baze li menm sou 3 kritè. Nou wè la, se diferan nivo yo. Li rive nan nivo VIP, n ap wè lòt nivo nan lòt paj la. Epi li gen 3 kritè, 3 kondisyon sine qua non. Sa vle di kisa? Youn pa mache san lòt. Premye kritè lan, se konbyen moun ki enskri sou liy pèsonèl ou. Dezyèm kritè lan, se konbyen moun nan mond lan ki enskri aprè w. Moun sa yo pa depan de ou menm, yo depan tou senpleman de konbyen moun ki te enskri nan konpayi a aprè ou menm ou te fin enskri. Yo konte tout, e l se yon kritè ki pèmèt ou avanse ou pa nan Streamline ou. Twazyèm kritè lan, se ki package ou genyen. Èske w te achte yon package blan de fòmasyon? Èske ou te achte yon package de fòmasyon black? Oubyen èske w te achte yon gold oubyen titanium? Lè kounye la konpayi a idantifye w te gen yon package blan, epi w poko mete moun sou link ou, nenpòt package ou genyen an, depi w poko mete moun sou link ou, w ap resevwa chak mèkredi 2,5 ewo kòm dwa de pwopriyete. Lè w toujou blan, ou rive jiska 10 ewo chak mèkredi an dwa de pwopriyete, otomatikman ou rive la, ou fin mete 3 moun sou link pèsonèl ou, w ap gen dwa. Epi sa pèmèt ou, ou gen 50 000 moun nan mond lan ki vini aprè w, w ap touche 10 ewo chak mèkredi. Otomatikman ou rive la, ou p ap ka ale pi lwen, fòk ou upgrade. Donk sa se pou moun ki deside kreye ekip yo. Pase nan menm kòb ou te fè ankò, w ap gentan fè kòb pou pase nan nivo siperyè pou achte yon lòt package. E sa ki enteresan, ou pa pral peye tout kòb package nwa lan ki se 299 ewo a, w ap sèlman fè diferans lan. Sa vle di, w ap fè se 299 mwens 99 ewo package blan te koute w la, w ap sèlman bezwen 200 ewo pou ka upgrade de blan vè nwa. Kounye la, lè ou gen package nwa, ou gen posiblite pou ganye jiska 75 000 ewo. Men, fòk ou genyen 250 000 moun nan mond lan ki vini aprè w. Waw, gen anpil mizik wi mesye. Yeah. E lè w gen package gold, ou gen 1 250 000 manm ki vini aprè w, ou ka touche jiska 250 ewo chak mèkredi. Men gen yon kondisyon, fòk ou genyen 12 moun ki enskri sou link pèsonèl ou e ki pran pou pi piti yon package blan ki vann 99 ewo. E package titanium nan, se li menm ki ba ou tout privilèj yo. Ou ka rive jiska 2250 ewo. Donk, ni sa w te wè pou blan yo, ni pou nwa, ni pou gold yo, yo valab pou li. Men li menm li ba w yon plis posiblite. Depi w genyen kounye la, moun sa yo se moun ki toujou ap upgrade, jeneralman se moun ki soti nan blan, ki tonbe nan nwa. Menm moun ki te nan nwa yo, yo upgrade, sitou lè gen pwomosyon ki pèmèt yo upgrade pou ti kras kòb, yo tonbe nan gold. Ebyen, lè w rive gen 20 moun sou link ou, ki yo upgrade, ki soti nan blan, vin nan nwa, vin nan gold, jiskaske yo titanium, w ap gen posiblite depi w gen 10 milyon moun nan mond lan ki vini aprè w, pou touche 2250 ewo chak mèkredi. E a note, lajan sa se pa lajan kach, se lajan ki prale nan kantite Code One Rewards ou posede, e konpayi a selon sa yo di, yo ap peye w yo an rekonpans Code One chak 3 mwa. Nou pral fè yon ti rale sou matching bonus lan, tou piti.